sou direksyon pa w pandan w komisè gouvènman, pakè a kase plizyè fwa. Wi, 3 fwa omwen. 3 fwa. 3 fwa omwen. Epi se pandan w la bandi pran an otaj pakè pa w la. Kòman sa w ye? Ki santiman jodi w ap pale? Monchè tande, Louko, mwen viv sa a yon santiman dechèk. Yon santiman dechèk e de defèt. Yon santiman ki fini avè m, sik mwen monte. Poukisa w pa demisyone? Poukisa w pa demisyone? Ezayi mande w poukisa w pa demisyone? Non, ekoute, Ezayi di m sa? Wi. Eza, tonnè kraze m pap demisyone ankò. Sa w di m la a? Non, m pap demisyone ankò. Ou pap demisyone ankò poukisa? Non, non, ditou. Ah, men djòb la twò bon. Djòb la twò bon pou ou. Non, tande pa sa, Louko, tande. Ann ale, ann ale, wi. Tande, tande. Se lalwa wi ki ban m dwa pou m travay. Ok. Lalwa di fò m travay. Bon, m ap travay pou nèg mande m demisyone poukisa? Mentnan, si m komèt yon betiz. Premye fwa se ou ki t ale oubyen se voye yo te voye w ale? Se mwen ki t ale, Louko, mwen ki t ale. Bon, si premye fwa ou t ale, poukisa dezyèm fwa ou pa ale? Pou sa m pa paske. Vi ke nan dezyèm fwa la, komisè Lafontant, bagay la pi rèd pou ou, bagay la pi di pou ou. Non, men, non, men. Tout bouda w atè la, wi, komisè. Bagay la pi di pou ou. Tout bouda w atè. Se Izo ki chèf ou la, wi. Ezayi, Ezayi, mon frè, men poukisa m pa prale? Paske 1, avan ou te ban mwen èd ou, ou di m ou prè pou ede m travay. Enben wi. Bon, si w prè pou m pa ka ale, monchè, bon, e travay mwen. Sa se 1. Dezyèm choz, Louko, m pa prale paske chèf mwen, PM Ariel Henry, le premye dè chèf, e premye chèf dirèk mwen, minis Dorcé, yo pa janm mande m bagay ilegal. Lè m t ale a, yo te mande m fè bagay ilegal, m pa t vle fè l. Ok. Sa yo te mande w konsa? Non, Louko, m pa vle tounen sou sa. Non, n ale, bon, n ap fè l aprè. Chè mèt, chè mèt. N ap fè sa aprè, Louko. Chè mèt, ou nan Maten Deba, chè mèt. Ou konn isi a son emisyon ouvè. Piske yo pa mande m bagay ilegal, mwen ret la. Mentnan, si la devyen, si la devyen ke m ta fè yon erè, yon bevi administrativ, m ap premye k ap demisyone. Trè byen. Ok. Men la, jiska dat, m pa gen okenn bevi mwen fè administrativman, enben, je reste en poste et fermement au poste. Pa gen pwoblèm. Komisè, w ap rete an pòs pou fè kisa? Pou m travay, paske koute byen, ban m. Men w ap travay, ki kote w ap travay? Ou pa gen biwo? Non, men tande, men tande, Louko. Ki jan w travay la? Tande, Louko. Louko, tande byen. Èske gen moun ke ou libere donk nan prizon? Paske gen enfòmasyon, gen enfòmasyon donk sou lè rezo sosyo ta fè kwè sa, e ban nou yon nòt de klarifikasyon sou sa. Èske antretan, èske antretan ou libere de prizonye donk ki nan prizon? Ekoute byen, m pral ba ou. On prizonye kapab libere de plizyè fason. Pran pran pou tande m ap bay leson sa. M konnen ou se yon nèg entèlijan, ou konn sa deja, men m ap raple w li. Yon komisè gouvènman, se mwen ki administratè di pakè. Men pandan m administratè pakè a, otorite de libète ou darestasyon, e pa mwen sèlman ki genyen l. Nou sòm 18 komisè o pakè. Ou dakò avè m? Mentnan, komisè kapab ekstrè yon moun ki li ki pa nan kabinè l tande li libere l. Mentnan c'est un acte qu'il pose et selon responsabilité pa l. Alò, pakè a, li se youn e endivizib wi, e CG. Alò, José, José di w ke pakè a, li se youn endivizib. Non, se youn, se youn ladan l. Mwen di w komisè ka areste yon moun, li tande l, epi libere li. Mentnan, Li kapab tou, moun nan ka libere te nan odyans koreksyonèl, e ke mentnan odyans lan libere moun nan, men li genyen yon rèstan pou l pije kòm pèn, li rete yon mwa, 2 mwa. E arive a yon mwa, 2 mwa, ebyen, avoka fè swivi, yo wè pèn nan pije, e ke yo pran dispozitif jijman an, ki te libere l la, yo siyifye l a yon òd libète nan prizon an, moun nan libere. Se yon dezyèm fason. Twazyèm fason li ka libere, li ka libere nan yon odyans menm, nan yon odyans menm koreksyonèl ou kriminèl. Ok? Moun sa yo, li la, li akite. Moun nan akite. Li akite de fot ki te pandye sou tèt li a. Donk mentnan, nan twa fason m ba ou la yo, oubyen li ka libere tou sou òdonans de main levée du mandat d'écrou. Sa se katriyèm fason. Senkyèm fason, li ka libere sou òdonans de non-lieu. Mentnan, pou men leve a, sètadi se jij lan, se l'œuvre du juge. E gen yon lwa ki date de 1924, ki reprann an 1928, e ki retounen jodi a la nan kòd, nan atik 80 kòd enstriksyon kriminèl la ki di, jij lan kapab ba yon men leve sou nenpòt chèf dakizasyon, e ke lè l voye l ba nou nan pakè a, nou pa gen rekou nou ka fè sou li. Lwa 1924 la te di yo ka fè rekou, yo retire l an 1928 e yo remete l nan kòd 35 la ankò. Donk sètadi ke nou pa ka, le parquet pa ka egzèse aucun recours sur une ordonnance rendue par le juge d'instruction à main levée. CG. Lè sa, w ap sèlman egzekite l. Li kapab tou vin yon òdonans de non-lieu. Sa vle di non-lieu. Jij la di, monchè, aprè tout sa l fè kòm enstriksyon, pa gen fè yo pa konkòdan pou voye misye al jije pa devan tribinal dwa komen, li libere sou non-lieu, li pa gen chaj. Mentnan, pakè kapab fè apèl òdonans sa a. Si l estime pa apèl, enben li libere l, li egzekite l kareman. Donk, vwala mentnan 5 fason ou kapab libere yon moun anndan prizon an. Mentnan, si kounye a la, yon moun di se mwen ki libere, enben, e pou al ban m òd libète m siyen l lan? Ok, e CG, kisa w konnen de dosye Blanchard la? De kiyès? Dosye Blanchard, ki te touye polisye a. Wi, se yon dosye efektivman, ki te nan pa ki te la. Nèg yo te di mwen te tire moun nan a menm mwen menm, alepòk m te an demisyon. E j'avais porté des clarifications sur les ondes de Radio Caraïbes. E Blanchard libere, dakò? E ke mentnan se mwen ki di sa, se pou al chache kiyès ki libere Blanchard. Il y a quelqu'un qui a libéré. A men gon òd libète ki nan prizon ki la, epi al chache kiyès ki libere l. Trè byen. Non, men CG, CG, osi senp ke sa tou. Ok, se ou menm ki, pa bliye, Blanchard nan prizon. Wi. Ou di pou n al chèche konn kiyès ki libere li. Ou menm, ou konnen an grann pati ou responsab prizon an. Dakò. Kòman Blanchard, ou ka gen yon enfòmasyon sou kòman Blanchard libere, CG? Mwen, je suis d'accord avec vous, tou kòm m ka pa genyen tou, wi. Se ban m di w, ban m di w bagay, ban m, kite m ba w yon bagay senp. E ke m te trete anndan pakè a. Sa m di la, m pa ta dwe fè l non, men m ap mande eskiz a o chèf mwen avèk tout moun, avoka, m ap fè l. Allez-y. E pa m sòti tèt mwen non, pou m ka klarifye sa. Allez-y. Pa egzanp, lè w nan pakè a, ou yon komisè voye ekstraksyon, mwen mande gadavi a fò m wè ekstraksyon yo. Fò m wè yo, m verifye a ki dosye yon komisè ekstrè moun nan. Anben, ou konn sa gen nèg ki fè ki mal entansyone? Ki mal entansyone? Anben, nèg yo, Nèg yo e Nèg yo nèg yo nèg yo e vini yo fè yo fè yo fè yo voye gen moun ki voye pa an mechanste ki voye ki voye yon isye al siyifye òd la nan prizon an san l pa pase devan gadavi m èske w wè donk sa lè l fèt louko m pa konnen l non pa egzanp ou nan biwo la la louko gen gen de pa egzanp ou gen dwa bay menajè la yon kòb pou l achte pou l achte pou l achte fab pou l fè netwaye anndan anndan twalèt yo. Trè byen. Anben olye olye l achte fab la so so pou 20 goud anben li fon 10 goud ladann ou pa konn sa non oubyen li pran kòb la sot lakay la yon fab ki te gen lakay li deja l netwaye twalèt la men ou pa konn sa. Lè w konnen w bay kòb pou achte fab epi kòb la nan pòch moun nan. Ou pa konn sa non. Donk se pa tout bagay k ap k ap k ap k ap k ap tout bagay k ap sote nan zye w pou w wè. Genyen k ap k ap ou kapab echape a konpreyansyon tou. Donk mentnan pou m pou m pou m klè, pou m klè mwen di ke moun ki brandi lide ke se mwen ki libere Blanchard la, enben se pou l bay ki moun ki siyen òd libète a. Trè byen. Ok, mentnan, mentnan, an nou an nou kite do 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 dosye Blanchard la, donk komisè, an nou retounen nan kesyon pakè a. Jodi a la a, Peyi a bezwen konnen sa k ap fèt. Paske, an fèt, gouvènman pa di, le gouvernement est silencieux sur, sou kesyon priz dotaj pakè a pa des bandits armés. Jodi a, antanke komisè du gouvernement ki gen biwo l, jodi a ki pran nan otaj, ki pran an otaj pa des bandits, sa k ap fèt menm, sa ba la ye? Enben, sa ba la ye, Louko? Mwen menm, ekoute, mwen menm. Kote n prale? Èske, èske, èske n ka di, èske, èske n ka di gon plan ki pral pèmèt ke ou retounen nan pakè a? Sa ba la ye? Mentnan, tande, tande, Louko. Le commissaire du gouvernement, li reprezante exécutif dans le judiciaire. Donk, s'agissant de kesyon jidisyè, kesyon ki gen rapò a la lwa e o dwa, notaman nan branch sa a, enben, mwen menm, a chak lè m pale, m pale pou gouvènman tou. Donk, yon moun, nou pa, depi m pale, m pale pou gouvènman tou. Nan yon sèten sans. Bon, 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 kòm, kòm jan w di la, dans un certain sens, men. Ou dans un certain sens. Men an fèt, sètènman, Louko, gouvènman se. Sètènman, Louko, gen de responsablite ki pa enkonbe a mwen menm. Trè byen. Pa egzanp, pou m jwenn lokal la, li pa depann de mwen. Ou dakò avèk mwen? Trè byen. Pou m al pran, pou m reenvesti lokal anba a, fòk lapolis mennen m ale. Se pa menm PM Ariel Henry, ni ankò mwen le ministre. Se lapolis ki dwe pran responsablite pou mennen m ale. Ok. Paske lapolis se le bra arme de la justice. Pou le moman, ki bò biwo w ye? Biwo m, lalwa di, se le parquet près le tribunal de première instance de Port-au-Prince. Le CSPJ avait déplacé le doyen pou l mete l nan seksyon sid la, Labiwo, men seksyon sid Dèlma, tribinal de pè seksyon sid Dèlma lavil la. Donk se Labiwo ye? Men byen si! Paske lalwa di se le parquet près. Mwen gade le tribinal de premye enstans de Pòtoprens. Anben, de ka la avèk mwen se de chèf de jiridiksyon. Le dwayen e le komisè gouvènman, nou sòm de chèf de jiridiksyon. Kote li a m la tou. Eben, ok, an tèm de dosye, komisè, se sèten, lè mesye yo debake nan pakè a, tout moun kouri. E ki dosye ou estime jodi a ki ta enpòtan pou ta rekipere nan pakè a? Ban m di w, Louko, m ap presize ke tout moun pa t kouri. Nou te genyen, nou te genyen le professionnalisme de CP Pòtoprens lan e polisye ki afekte a komisarya l yo, ki te vini evakye komisè pou mwen anba avèk 2 blende, epi yo te pote ale prèske 20 avoka, plis grefye, isye, eksetera, e lòt anplwaye. Mentnan nou evakye sou wot pwoteksyon mesye yo, e ke mentnan batay la pa t fasil pou yo, paske blende yo te pran kou, te pran frap. Mentnan, Se kanmenm regretab ke yo pote ale 3 machin lapolis, nou regrèt li, e ke petèt batay la pat nan nivo nèg yo, e ke yo pèdi machin sa yo plis 3 machin pakè. Men mentnan, nou te gras a Bondye nou te ale sou wot pwoteksyon e pwofesyonalism polisye. Alò sa se moun yo. An tèm de dosye. Wi, dosye. Wi, wi, an tèm de dosye. Jiska prezan, M pa ka di w ke ki dosye, paske la m mande mennen m ale m pa ka fè konsa yo. Bon, kanmenm ou te gen de dosye enpòtan ki te an kou. Non, toutafè. Dosye enpòtan sa yo, Louko, se de dosye depi lè m vini, mwen avèk dwayen lè m tounen la a, nou te genyen la vijilans nesesè. Atansyon wi, e m ap di sa sou, e premye fwa m ap di sa la sou radyo la la, e ou gen primè a. Nou te gen la vijilans nesesè pou nou te deplase de dosye anblematik enpòtan. Pou n te mete yo nan lòt espas. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi komisè. E wi gwo wi gwo deklarasyon. Ou mèt ban m yon klòch. M ap ba w klòch la wi. Non m ap ba w li. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Sa vle di ke nou te okouran ke yo t ap atake pakè a? Non non e pa okouran. E pa okouran. Se pa pa kase pakè a toutan kase a. Lè yo kase pakè a yon fwa de fwa nou di e si y ap kase pakè a yon fwa. Malgre tout sa al desann anba pou wè Louko ki kantite fè fòje m mete. Ki kantite gwo pòt lou m met anba a? Epi, ou te ban antre a, louko, se nan tèt fetay kay la, lè yon ti twou souri. wi. Kote yo mete yon kòmsi, kòman, konpresè a ye a, wi, pou klimatizè a. Yo pete konpresè a antre ladan l, wi. E lè y ap sòti, yo blese, lè yo blese, tout san anndan, anndan tribinal la, plen kote san, wi. Donk, se pa, e pa pòt m mete, m vewouye espas yo pase, non. Se nan twou souri yo pase anlè, wi. Èske w konprann? Donk, te gon detèminasyon pou vin chache dosye sa yo? Bon, wi, bon, bon, sètènman. Mentnan, mwen menm di, e, atansyon, si y ap kase bagay yon fwa, de fwa, enben, fò nou kapab gen yon bagay granmoun. E nou pa t kite okenn zam anba a, kò di deli, ke l te lajan, ke l te kò, e, zam, ke l te bagay sa, nou mete yo an lye si, e m pa gen bagay sa m pèdi menm. Eben. Ok? Eben, men. E sa m, sa m pèdi kòm zam, se te gen 3 12 anba a ki te gen nan men ajan sekirite yo, yo pran youn, yo kite 2. Se 12 yo pran. Wi. Eben, mèsi anpil komisè e komisè Lafontant, mèsi anpil. Dakò, Louko, mèsi bokou dèske te ban m mikwo mesye, pou m te fè klarifikasyon sa a, e m ap, m ap ajoute, si n pèmèt, ban m 2 minit ankò silvouplè. Alezi. Gen yon otè ki rele Marshall McLuhan. M pa, m pa fè kominikasyon ni jounalism. Men m te fè premye ane syanzimèn. Lè sa te gen Bernard, Louko m panse w te la tou alepòk. M pa konn si w te la. E mwen menm m te an premyè ane, e Brega Anderson te pwomosyon m ane sa, lè sa, nan epòk sa. E ke te genyen Clarens Renois ki te an dezyèm ane kominikasyon, mwen m te nan sèvis sosyal. Mentnan, avèk larive de Gérard Bissainthe, si w sonje epòk sa, e ke Syans imèn te bloke, ekòl nòmal te bloke, m kwè dwa te pa te bloke tou, men syans. E ke Bernard, ki te dwayen alepòk, te di nou, Marshall McLuhan, li gen yon panse, yon fraz anblematik de panse teyorik li sou la kominikasyon ki di, Le message c'est le médium. Klè. Le message c'est le médium, misye se yon Kanadyen, sa vle di kisa pou li? Sa vle di se le canal par lequel passe le message, l'information est plus, compte plus que le message. Se klè. Mentnan sa vle di kisa? Sa vle di ke e medya yo, près an liy ki vin kounya la, radyo, televizyon, eksetera, yo gen gwo enpak sou moun k ap tande yo. Yo gen gwo efè sou moun k ap tande yo, o pwen ke misye di, moun k ap tande enfòmasyon sou medya sa yo, li, yo vin deveni yon lòt ekstansyon de yo menm ankò. Donk mentnan, sa vle di pou mwen, pou Marshall, ke moun k ap bay enfòmasyon, se yon moun ki trè enpòtan nan lespri, nan mantal moun k ap tande. Se klè. Sètadi ke si moun nan pa gen yon nivo de rasyonalite, yon nivo danaliz pwofon pouse, li kapab, ou kapab detwi tè sèvo l a bagay, konsa tou ou ka fè anpil mechanste. E li ka aprann tou de ou swa byen, swa byen fè sa w fè a. Byen, byen. Enben, m ta renmen envite nou, mesye, pou n ka pwodui refleksyon sou bagay sa a. Kòman nèg kounye a vin fè yon espès de syndrome du mensonge. Yo pran mikwo a, yo transfòme l an veritab syndrome du mensonge, e ke mentnan pou yo fè manti sou moun. E Nicolas Boileau te di, nan l'art d'écrire, mwen m se pwofesè literati, nan l'art d'écrire dans la poétique, yon moun ki te doktè par folie, ki rele Claude Perrault, e ke misye tiye moun pa ovèdoz. Epi lè l gade, epi yo di bon se yon mechan. Alòske w se yon enjenyè, ou te kapab byen, ou ta ka fè gwo, gwo efò nan enjenyè. Al fè djòb sa w ka fè. Epi misye di, bon sa w gen rezon wi. Epi misye ap pase yon kote, li wè yon edifis k ap konstwi. Epi li di, atansyon, sa mal fèt, sa mal fèt. Epi lè, quand on a fait venir d'autres ingénieurs pou analize, pou obsève bagay, mi lan, mach la, yo di wi, sa misye di a se vrè. E ke mentnan misye di bon, finalman m kite kesyon medsen m te ye a, mwen vin enjenyè kounye a, m pran pwòp pwofesyon m. E du mauvais médecin, du médecin charlatan qu'il était, il est devenu un très bon ingénieur. E Boileau konkli pou l di, e o pwen ke non misye vin figire parmi les grands artisans dans la construction du musée du Louvre en France. Il s'appelle Claude Perrault. Enben, Boileau konkli pou l di, soyez plutôt maçon si c'est votre métier, soyez plutôt maçon si c'est votre talent. Enben, gen nèg ki kapab fè tout bagay, sof de pwofesyon ki rezève a dè moun espesyal. Donk, nou mande moun k ap pran mikwo pou detwi moun nan peyi a, se pou yo sispann a sa, Louko, m ta renmen w travay sou sa mwen tou. Antouka, e CG. Pou yo di verite, pou yo di verite. CG. Se verite pou bay. CG. Wi. E nan kad sa w ap pale a la, e dosye depòte yo, wi, jounalis k ap trete yo a, espesyalman Theriel Thelus, li pa gen okenn manti ke l bay nan dosye sa a. Li pa kòman? Li pa bay okenn manti ladan l nan dosye a. Wi, Esaïe. Non, li bay manti, monchè. Non, non, talè, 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 CG. Li sèlman rapòte, jan w wè m fè a. Vin avèk son an, dayè son an, se, wè, fò w wè ke nou vin avèk son an, nou fè w tande son an, ou menm ou reyaji. Enben, se menm jan an Theriel te fè l tou. Theriel pa janm akize w kòmkwa w ta resevwa lajan. Se depòte yo ki akize w kòmkwa w ta resevwa lajan. 1. Dezyèmman tou, la question de monsieur le déporté Sergo Perseverance, selon tout enfòmasyon ke m genyen, depòte yo, majorite depòte yo, anpil nan depòte yo, se pa souvan nan avyon espesyal, se nan vòl komèsyal yo konn antre avèk yo de fason espesyal. American Airlines ki mennen yo. Donk sa vle di ke yo toujou pase dcpj. Men non, menm jan avèk Idi One, lè l t ap antre, l te antre nan American Airlines, men non, li te sou, selon kontak li te genyen, yo pa t kenbe l dcpj. Menm jan avèk Sergo Perseverance, selon kontak li genyen, yo pa kenbe l dcpj. Poukisa se lòt depòte yo yo kenbe? Pandan ke depòte sa yo, yo pa repwoche yo anyen an Ayiti. Donk, Sergo Perseverance li menm, li travèse paske l gen moun, paske l bay kòb li, paske l jere afè li. Men, Theriel Thelus pa t janm akize w. Nan, m t ap tande emisyon an nèt mwen menm. Theriel Thelus pa t janm akize w nan dosye a. Donk, se, sa vle di jounalis yo fè travay yo kòrèk. Bon m reponn ou piti. Pa rete twòp non komisè, reponn moun ka fini. Non, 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 ban m yon sèl minit Louko. Ok, alezi. Ban m di w byen. Alezi. Ban m di w byen. Ban m di w byen. Mentnan, mwen menm mwen di w ke se dcpj ki ban m enfòmasyon sa a. M di w byen wi, se li ki ban m enfòmasyon an. Sètadi ke si gen yon depòte konsa mwen menm m pa konnen l. Ok. M pa konnen l. Dakò? Mentnan, mwen menm m di w ke yon nèg, yon nèg fòk ap, m pa di, m pa di ke, m pa di, tande. Ou pa di Sègo pa bay lajan. Men sè ke Sègo pase nan yon filyal, ok, men poukisa? E sa k fè, li kesyonab. Poukisa Sègo Pèseverans, plis 2 lòt depòte yo, 3 depòte, 4 depòte antou, antou 4 depòte. Poukisa yo antre nan menm avyon avèk depòte yo? Sègo Pèseverans e konsò antre nan menm avyon komèsyal la avèk nèg yo. Dcpj, dcpj resevwa yo. Gen 3 k rete. Gen 3 depòte k rete. E de fèt, yo nan prizon la sou lòd lajistis. E 3, 4 lòt depòte yo, yo evapore dans la nature. Je ne comprends pas. Bon, antouka, antouka, Esaïe, mwen m te vle pote yon klarifikasyon sou sa. Apèl peye pou komisè, pou enspektè, enspektè jeneral Leconte. Bon, Enspektè Leconte, DCPJ. M pa gen moun sa nan men m nan sou responsabilite m. Dakò? Mèsi bokou, mesye. Dakò, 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 CG. M pale avè nou. Mèsi anpil, komisè Lafontant. Bon, reyaksyon anpil. Nou bezwen pale avèk enspektè jeneral Leconte, ok? Leconte, se enpòtan. Mesye Leconte, fòk nou pale avè w. Peyi a bezwen enfòmasyon, bezwen konnen kòman depòte sa yo fè nan prizon e gen lòt 4 depòte ki evapore dan la nati, pandan ke pwotokòl la di si yo pa gen anyen yo repwoche yon depòte, ou voye l lakay li, ou fè fichye pou li. Mwen menm, mwen menm mwen konnen kòman DCPJ fonksyone. Antanke polisye, m konnen kòman peyi a fonksyone, mwen konnen kòman lajistis la fonksyone. Donk sa vle di, poukisa nou kenbe 2 depòte nan prizon, epi dòt nou lage yo sou baz kisa mesye? M pa konnen, èske otorite lajistis yo avèk DCPJ òganize yo pou kenbe depòte sa yo nan prizon sou yon baz kèlkonk? M konnen nou la pou n fè fichye pou yo, prepare fichye pou yo, gade èske yo pa genyen kazye, èske yo pa genyen, yo pa t ap chèche yo, bagay sa yo, kèlkeswa depòte kantre a. Ok? Antouka. Nou bezwen konnen egzakteman sou ki baz 4 depòte yo, nou voye yo lakay yo, epi 3 lòt depòte yo, nou kenbe yo nan prizon e n voye yo Penitansye Nasyonal. M gon zanmi m Gwo Mòn, Ayiti, nan Latibonit, malerezman misye mouri, men misye te konn pale nan radyo, e misye gon slogan, misye tou, kòmsi lè bagay yo pa bon menm, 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 menm. Misye di bagay yo an flengteng. Bagay yo an flengteng. Peyi a an flengteng. M ap salye tout moun Gwo Mòn ki sonje, ki sonje zanmi sa, donk nan radyo Gwo Mòn. Lè bagay la pa bon menm, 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 misye toujou di bagay yo an flengteng, antouka. Alò, yo di m la gen. Se yon peyi boul gogo nèt, wi. On peyi boul gogo. Bagay yo an flengteng. An flengteng, an flengteng. Yo di m gen gwo kout zam k ap tire Tòsèl la. Trè byen. Gwo detonasyon, m pa konnen. Trè byen. Sa k alabaz, men. Ok, bon, n ap salye ankò madam Ange Belly Andou k ap fete jodi a anivèsè l, e n te di klè o debi de sèt emisyon ke nou dedye l, donk, e tout emisyon Maten Deba pou jodi, jedi 30 jen 2022 a. On dit également bonjour à madame Caroline Kenol, donk, ki branche emisyon Maten Deba, ki toujou, toujou, donk, ap swiv emisyon Maten Deba. Bonjour également, donk, à papi Jean Kenol, donk, nan Connecticut, ki pa janm pa tande, donk, emisyon Maten Deba. Madame Ingrid, Gridou, anfòm, donk, ki toujou la, ki pa janm pa branche emisyon Maten Deba. Dina Auguste, bonjour. Donk, vrèman, se tout yon fanmi. Yon fanmi, ok, ki toujou la ap tande emisyon Maten Deba. Ok. Alò, jodi a, se fèt jij de pè Sen Michel de l'Atalaye lan k ap fete jodi a. Se Garbens Désir. Oh, on Désir, wi. Désir, nòmal. Garbens Désir, ki se jij de pè Sen Michel. E Junior Arsène, hein, tout mesye gwoup d'excellence yo swete jij de pè a bòn fèt. Nou menm isi an tou, nou swete l bòn fèt. Menm jan nou salye tout ekip lan, ekip Sen Michel lan, tout mesye Sen Michel yo, gwoup d'excellence, m salye nou mesye. E mwen salye tou madam Sandra depi New York ki toujou ap swiv Maten Deba, ki toujou ap swiv menm jan avèk madam Lovely, men tou Belinda depi New York. Vrèman nou salye tout moun, Nadia Jean Louis depi New York, nou.